yon ti back shot, ou mete de men w dèyè tèt ou, oubyen ou mete danm ou sou kote, w ap fè ti bri a dwat a goch, mòde lang ou, alenstan ke se prestans w ap fè. Kisa w te vle fè? E si pandan w ap fè bagay sa yo nan figi m mwen menm rale yon jounal pou m E byen jwenn byen kontre. An pou jwenn yon pil, ou jwenn yon pil dèyè blayi sou koulout ou konsa? Hein? Ou jwenn yon bòbòt griyen sou koulout ou konsa, e ou jwenn pwofondè. Ou jwenn nan nan bòbòt mwen. Epi w ap fè, w ap kòmsi e danse ou vin danse nan dèyè m nan. Yo men, ou pa konnen lè w nan yon pozisyon back shot, kòmansman back shot pa janm mande tap. Se woule bò dèyè a. Ou konprann sa m di w lan? Kòmsi, nan sans mwen di w woule bò dèyè m nan, w ap egzèse bò dèyè a nan bò fi a kou ye a. Lè w wè fi a chanje pòz gouyad la, ou menm ou chanje l tou. Hein? Kòmansman back shot pa mande tap. Se lè w jwenn vibe back shot la ou tape fi an men eksitasyon w pèmèt ou tape l. E pa kòmsi ke tap a kòmsi tap w ap fache w nève w ap leve kòmsi w ap fè plamon w ret nan dèyè fi an. Sa rele w tap eksitasyon. Yo men. Epi lè w pral vini ankò kòmsi la se kenbe bò dèyè fi a rale l vin sou ou pou lage pou lage tout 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 swadizan yo anndan. Si w santi w pa gen kè ou pè pou m pa ansent bagay sa ou di yo m pral vini men yo ou konprann sa m di w lan nan sans sa m gen dwa retire l si se yon laponyèt m ap fè pou ou men m fè laponyèt lan ou konprann oubyen si se 2 tete m ap kole pou ou pou voye kòmsi ke pou nou fè yon beny chans ak sa k te anndan w lan n ap fè l. Si w ap fè back shot men epi kòmsi la se tap fè makak nan oubyen met 2 men dèyè tèt ou, met 2 men sou kote. Back shot pa nan pil bagay sa non cheri. Lè w jwenn pwofondè bòbòt, se jwe kwen wi men. Lè sa kòmsi w ap soti ak pil krèm bòbòt ou wi men. Pa chanje bagay sa. Mete prestans nan back shot. Ou jwenn yon pil bouda konsa, yon pil bòbòt konsa menm men. Men pwofondè bòbòt la, epi kòmsi lè nap jwe yon back shot konsa.